Dimanch ki te 21 desanm 2025 lan, Laurent Saint-Cyr bay Pierre Espérance 76 milyon goud, yon bon ti kòb wi, nan yon pikòp fwontyè oranj, Mòn Kalvè. Misyon lajan sa a, se pou gaye fo akizasyon sou CPT a. Sa di donk nou wè se moun k ap manje anndan CPT ki ekri bagay sa a ak objektif pou Laurent rete an plas apre 7 fevriye. Nan moman sa la menm, lajan sa a deja separe ak ti jounalis Roudy Sanon, ki gen yon kay li apèn achte pou madanm li Kanada. Konprann byen wi. M pati 19, Pierre pran lajan an lon Nissan Frontier 21 desanm. 21 desanm mwen menm se Washington mwen ye, men m gentan jwenn, men m jwenn kòb mwen lan, nan 21 desanm nan m gentan jwenn kòb pa m nan. Dimanch ki te 21 desanm 2025 lan, Laurent Saint-Cyr bay Pierre Espérance 76 milyon goud, yon bon ti kòb wi, nan yon pikòp fwontyè oranj, Mòn Kalvè. Misyon lajan sa a,